san pyès pwoblèm. Otan si li yon bezwen, otan si li yon bezwen. Bon ti jan pè wi mwen menm. Ou mèt avanse gason, ou mèt avanse. Ou mèt avanse gason. Ou mèt vin jwenn mwen. Ou pa ka kanpe la w pale avè nou e ou gen anvi. Non, non, fò w fimen dyab la, ou mèt antre gason. Ou pa bezwen pè. Si m di w pa bezwen pè, ou pa bezwen pè gason. Ou mèt wè y ap kole sou ou, ou p ap frape yo, yo p ap fè w anyen gason. Dyab sa rele granmoun pa jwe. Ou mèt vini gason, ou pa bezwen pè gason. Men se sou tab sa yo ye a. Wi, ou mèt avanse. Nou wè ekip foto atè, èske nou ka fin wè foto yo? Wi, ou pran yo etan di lwen, se gwo moun, se dyab sa, ou mèt antre gason. Ay dyab sa ki rele granmoun pa jwe a. Granmoun pa jwe pou yo ka konnen kiyès ki bòkò vye tonton. Se yon bòkò rich, se pa yon bòkò pòv. Nou mèt nou fè tout tip de travay. Ou mèt filme dyab la la. Ou pa bezwen pè non gason. Ou mèt wè yo kouvri w. Ou mèt avanse gason. Ou pa bezwen pè. Wi wi, ou mèt avanse. Ou mèt wè yo kouvri w, si yo t ap mòde w, yo te mòde w. Gon gwo dyab gran gran papa m t ap sèvi. Dyab sa a, nou pyès pa t konn kote l te ye. Se yon bèl jou pandan nou nan kay la, lè nou gade tout pòt pete ouvè. Epi lè m vin ap enfòme, m vin konnen se dyab la t vin mande kay sa a. Men malgre sa, m t ap fè ti tèt di, m pa t ka konprann sa. Nan kay sa n ap gade la? Wi, wi. Men èske w ka antre avè nou, montre nou kay sa a? Wi, wi, m ap antre. Nou pa bezwen pè nou menm. Non, nou pa bezwen pè paske dyab la. Men tankou se yon kay nou wè k abandone ki. Wi, dyab la pa abite anba, se anlè l abite. Ah, dyab la nan kay la la? Wi, nan kay la la. Ok. E lè w ap gade, tout sa yo se chanm. Se chanm ki nan kay la. Sa se yon premyè chanm ki a vid, ki pa gen anyen, nou ka antre gade pou nou wè. Ah, kòmsi kay la li abandone la, ou di se. Wi, wi. Fon ti kanpe la pou esplike. Ou di nou se yon dyab menm ki mete nou deyò nan kay la? Wi, wi, dyab la te mande m kay la, mwen pa t vle ba li li. Nan pèsiste, m ap fè ti tèt di. Se lè m gade, m pèdi yon pitit gason m ki te kouche san malad. Lè nou wè l pa janm leve, lè l ouvè nan chanm li, nou jwenn li mò. Nan menm otèl sa l te ye a? Nan menm kay sa, wi, se la m te tou abite. Ah, nan menm otèl la ou te tou abite? Wi, wi, m te abite anlè, otèl la t anba isit kote nou ye la. Rete, anben ann fon ti avanse ankò, ann gade. Wi, wi, sa se yon chanm ki a vid. Tankou chanm sa a vid la, ou di nou se. Wi, ki a vid. Ki a vid, ki pa gen anyen. Anndan yon ti jan fè nwa, bon. Ah, ok. Yon chanm ka vid, ki pa gen anyen andedan. Nou wè gen kabann la. Ou wè sa se menm matab kabann otèl yo, sa yo te konn met la. Non, sa vle di kounye la ou abandone otèl la la kounye a? Wi, otèl sa abandone, sa gen plis ke 3 zan. Men se jodi a bay 3 jou. Mwen jwenn yon mesaj, dyab la di m ka vin ouvè pòt kay sa. Se sa k fè m te oblije. Apre 3 zan, Wi, wi. dyab la di w ka vin ouvè pòt kay sa? Wi, wi, se sa k fè m rele nou jodi a pou m vin ouvè l. Se jodi a m vin ouvè l depi lè l gen 3 zan fèmen. Men ou gen vye tonton, nou konnen w gen Badio, ou travay nan Badio, tout bagay sa yo. Fon ti pale avèk moun nou non. Ki travay ou toujou fè nan lavi? Wi, wi, mwen gen peristil mwen, men sa se kay mwen te abite yo ye. Paske m gen anpil kay, kay sa la vin ret abandone pou dyab la senpleman. Wi, wi. Donk ou di nou ou pèdi yon pitit gason ladan l? Wi, premye pitit gason m, pase lè dyab la t ap mande m kay la, m pa t vle ba li li. Kounye a, lè m ap fè ti rasis, se lè m gade m pèdi yon pitit gason, m wè si m pa bay kay la, genlè m ap pèdi tout fanmi an, se sa k fè m te oblije remèt kay la. Donk dyab la pran kay la nan men w kounye la? Li pran kay la, kay la se yon kay ka vid, ou ka ap gade, ou ka ap gade se yon kay ka vid. Ou konprann? Se yon kay ki a vid, ki a vid, ki pa gen pèsòn ladan l ditou. Se yon kay ka vid. Sa se douch kay la. Se yon kay ka vid k abandone. Ki pa gen anyen ladan l. Wè, ki pa gen anyen ladan l ditou. Ou ka gade. Se pa pou di w se yon ti kay piti. Se yon kay konfòtab ki fini. Ann vire tout la, tout la toujou. Wi. Donk, èske ou pa fè demann a dyab la pou mande kijan. Non, dyab sa li menm, li pa manje, li pa bwè, se san senpleman li bwè. Ou pa gen pyès kalte demann ou ka fè avè li. Non, se gran papa w ki te konn sèvi dyab la? Wi, wi, gran papa m, gran papa m te konn sèvi dyab la. Men dyab sa li menm sa l fè, se moun senpleman l lage nan prizon, dwòg, gwo travay senpleman l fè. Dyab sa pa fè sakrifis pou boul bwalèt li menm? Li fè tout kalte travay, sèl afè maladi li pa okipe. Paske se yon dyab ki tèlman gen pisans. Dyab sa bay lajan. Li bay la, li bay tout kalte bagay. Ou gen vye tonton, nou konnen ou toujou ap fè moun rich nan zafè bòlèt. Men sa pa sa, ou toujou frape nan bòlèt la toujou? Wi, se domèn mwen li ye, se domèn mwen paske m ap travay lontan, se sa mwen fè. Men kounye a dyab sa vin rele m lan kay la, se sa k fè m te oblije rele nou pou nou vin fè yon entèvyou avè m lan kay la pou m ka lage l pou lemond ka wè ki tip de bòkò mwen ye mwen menm. Ah, men èske ou ka mennen nou bò kote dyab la ye anlè a? Wi, wi, m ap mennen w anlè a, sa se lòt, yon lòt chanm ka vid ankò. Wè, sa se yon lòt chanm kay ka vid ankò. Se yon. E fò w bay poud anvan. Wi, se yon dyab ki danje anpil. Se a bagay santi bon m sèvi. Anvan m rive kot dyab la ye a, fò m pase nan chanm sa yo. Ok. Ah, li pa gen, nou wè gen anpil foto atè, nou ka filme foto yo? Wi, ou kapab wi, ou kapab. Youn nan chanm yo, sa se youn nan chanm kote dyab la ap sèvi a. Wi, sa se la, se nan dezyèm etaj sa a dyab la abite. Dyab la rele granmoun pa jwe. Ah, ok. Ah, granmoun pa jwe? Granmoun pa jwe, wi, wi. Men nou wè anpil foto atè a la, boutèy, nou wè kiyè kraze. Nou ka filme yo? Non, nou pap ka filme yo, nou ka pran yo tan ti lwen, paske sa se moun ki Etazini, moun yo te kenbe nan dwòg, depi pou yo libere, yo te libere. Ah, nan dwòg yo te kenbe yo? Wi, wi, dyab la libere yo, fòk yo voye foto vini pou yo vin depoze nan kay la. Anben, ann vire nan lòt chanm, ou al nan lòt chanm nan toujou? Wi, wi, nou pral nan lòt chanm. Wi, gen anpil foto la toujou. Wi, wi, gen anpil foto. Men pa e foto moun blan yo ye sèlman non la. Wi, se moun aletranje. Ou konn moun sa yo toujou nan gwo bagay di, dwòg, gwo bagay, depi yo nan prizon. Moun ki gen yo nan prizon an ka rete yo a. Depi moun nan manje nan chodyè, ebyen dyab sa a ap lage yo. Men, e chanm kote dyab la ye a menm? Èske. Ok, nan men m pral montre nou chanm kote dyab la ye, prensipal la. Men fò nou pa souke kò nou, fò nou pa boudin kò nou. Kòman w di? Fò nou pa souke kò nou. Fòk nou pa souke kò nou? Wi, wi, paske dyab la se yon dyab ki danje anpil li ye. E fò nou silans pou oken malè pa rive nou. Nou ka antre dèyè do mwen, nou pa bezwen pè. Ok, ok. Pa souke kò nou senpleman, men nou ka antre alèz san pwoblèm. Nou pa bezwen pè. Ah, mwen yon ti jan pè wi. Nou mèt vin jwenn mwen. Nou mèt vin jwenn mwen dèyè do mwen. Nou mèt vin jwenn mwen san pyès pwoblèm. Otan si nou bezwen, otan si nou bezwen. Mwen yon ti jan pè wi. Ou mèt avanse gason. Ou mèt avanse. Ou mèt avanse gason. Ou mèt vin jwenn mwen. Ou pa ka kanpe la w pale avè nou e ou ka Non, non, fò w filme dyab la, ou mèt antre gason. Ou mèt vini wi gason, ou mèt vini. M santi m pè mwen menm. Ou mèt vini, ou mèt vini gason. Otan, otan, ou mèt vini gason, se mwen k avè w gason. Ou mèt vini, ou mèt ap frape. Nou wè se yon ekip myèl, e myèl sa yo k dyab la? Wi, sa rele granmoun pa jwe. Ou mèt antre wi gason mwen. Ou gran vye tonton nou. Ou mèt antre gason. Mwen m vrèman pè ou gran vye tonton. Ou mèt antre pou ka filme tab kote li a gason. Ou mèt antre ou pa bezwen pè. Yo pap mande w gason. Li gon tab li la, li gon tab li ye la. Wi, ou mèt vini gason. Ou pa bezwen pè. Si m di w pa bezwen pè, ou pa bezwen pè gason. Ou mèt wè y ap kole sou ou, ou pap frape yo, yo pap fè w anyen gason. Dyab sa rele granmoun pa jwe. Ou mèt vini gason, ou pa bezwen pè gason. Men se sou tab sa yo ye a. Wi, ou mèt avanse. Nou wè ki foto atè, èske nou ka filme foto yo? Wi, ou pran yo etan di lwen, se gwo moun, se dyab sa a, ou mèt antre gason. An e dyab sa ki rele granmoun pa jwe a. Granmoun pa jwe pou yo ka konnen kiyès ki bòkò vye tonton an. Se yon bòkò rich, se yon bòkò pòv. Nou mèt fè tout tip de travay. Ou mèt filme dyab la la. Ou pa bezwen pè non gason. Ou mèt wè yo kouvri w. Ou mèt avanse gason. Ou pa bezwen pè. Wi, wi, ou mèt avanse. Ou mèt wè yo kouvri w, si yo t ap mòde w, yo te mòde w deja gason. Konba w ta ye si e pa nou k antre avè w la? Pou ou te ka antre kote konsa gason. Sa se bòkò, vye tonton, granmoun pa jwe gen dyab sa lakay li. Bòkò vye tonton ki fè tout tip de travay ki nan mond. Ou konnen nou pa ka sipòte twòp avanse vin pale avè nou. Ebyen ok ou mèt fon ti soti paske èske w filme tab la tout bagay kòrèkteman? Fò nou filme tout bagay nou pa bezwen pè vizitè yo. An sa e la e dyab sa k mete w deyò nan kay la. Granmoun pa jwe wi granmoun pa jwe. An li rele granmoun pa jwe. Sa nap gade yo la kap vole sou nou la tout moun sa yo la. Wi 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 ki fè tout tip de travay bòlèt sakrifis lajan ou te mèt nan prizon pou dwòg kèlkelanswa pwoblèm ou gen an rele bòkò vye tonton nan chanm sa lap vin mete w deyò kote w te ka Men èske ou prepare baka nan chanm sa tou? Nou fè tout tip de travay kliyan an te mèt gen travay li k bloke depi l rele m vin devan granmoun Pa jwe pou li travay li ap debloke. Lap peye pou nou debloke l pou l ka resevwa kèlkelanswa lajan l genyen bloke nan mond lan. Men ou gen vye tonton sanble dyab sa pa jwe non jan. Li pa jwe non wè la non. Ebyen nou pa ka fè twòp tan non. An se dyab sa w di ki te manje pitit gason l lan paske l te bezwen kay la. Se li ki manje pitit gason m lan. Granmoun pa jwe. Granmoun pa jwe. Ou mèt fò avanse. Dyab la ou pa ka fè anpil tan devan l byen filme. An nou pa ka fè anpil tan. Wè wè. Li gen tab li gen miwa li gen glas li gen tout afè. Gason mèt avanse, si dyab la tap mòde w deja, l te mòde w wi ou pat ka antre la pou kont ou pa wè l kouvri w gason ou wè l kouvri w an gran jan sa se kay bòkò vye tonton granmoun pa jwe dyab sa pa jwe ak moun. Enben, vye tonton. Enben, vin fè yon ti pale avè nou deyò. Pa gen pwoblèm, gason. Ah, se konsa pou soti? Se konsa pou soti? Wi, wi, m pa ka soti kanpe dwat. Fò m bese. Gras la mizèrikòd. Nou fèmen l nan biwo. Tonton, kòmsi, sa k sot gen anndan la a? Kòmsi. Ebyen, dyab la, se ou pa bezwen souke kò w, gason. Pa souke kò w, kite li. Wè, se konsa dyab sa ye. Kanpe nan pòt la pou n ka wè ansanm. Granmoun pa jwe. Sa se sa k bòkò vye tonton. Se dyab sa w di ki tiye pitit gason nan pou l vin abite nan kay la la menm? Wè, se li menm. Li mande kay la, m oblije w ba li, paske se yon dyab ki danje anpil li ye. Men kijan w fè antre? Kòman w fè alèz anndan konsa la nan mitan? An, men se mwen k mèt li. Lè l bezwen m, l ap pran m. Men moman m a etranje, li pa gen pyès aksyon l ka fè. Anben, ou gen vye tonton, kite nimewo telefòn ou, paske m pa santi m byen la mwen menm, kite nimewo telefòn ou. Wè, nimewo telefòn mwen se 41 92 88 43. Ah, ok, ok.